Buenos días, buenas tardes, kòman nou ye zanmi mwen yo? Te deseamos bienvenido a nuestro curso español de Nelson Daphnel y Stravenson Cine. Ya, hoy vamos a enseñar sobre las dos preposiciones, por y para. ¿Ok? Si te gusta este video, no te olvides darle me gusta. Y te invito a que te suscribas a nuestro canal de YouTube. Aprende español creol con nosotros. Lo más importante ahora. Bonjou, bonjou, bonswa, kòman nou ye? Jan nou deja anonse l la. E jodi a, leson nou genyen, nou gen se por y para. Ok? Nou mande w anpil eskiz deja, nou te gentan di w ke nou pa ta ko fè leson nan moman an. Men nou jije nesesè fòk nou ta ba ou de prepozisyon sa yo. Por y para. Paske gen anpil moun ki arive konfonn por y para. Rezon an ke nan plizyè lang, yo sèlman itilize yon sèl mo. Egzanp, an anglè, pou tradui por y para, yo itilize for. For. Ok? De mèm, pou pòtigè, yo itilize muito. Ok? E an kreyòl menm, yo itilize pou. Men, an espanyòl, ou bezwen por y para pou yon sèl mo. Ok? Sa yo se de prepozisyon ke anpil moun arive konfonn. An nou ale trè rapid pou nou kapab jere lè a. Por y para, se de prepozisyon envaryab ke yo ye. Lòske nou di se de prepozisyon envaryab, sètadi ke yo pa gen ni jan, yo pa gen ni nonb. Ok? Yo pa gen ni jan, yo pa gen ni nonb, por y para. Ok. Por, yo itilize por nan ka ke nan koz avèk motivasyon, avèk motif. Ok? Causas y motivo. Para menm yo itilize l pou finalidad y objetivo. Ok? Sa vle di ke yo itilize por pou lè koz avèk pou lè motif. Ok? M gen tèl motif m fè tèl bagay, m ap itilize por. Yo itilize para pou yon finalite avèk pou yon objektif. Ok. Nou pral wè avè w trè, trè, trè rapid pli ba. Ok. Por indica el medio. Lòske m di por indica el medio, sètadi ke por endike mwayen, ok? Mwayen. Nou pral egzanp, de Haití a Chile, yo vení por avión. Kisa w wè la? Pou m sot Ayiti, pou m vin Chili, ki mwayen mwen itilize? Mwen te itilize avyon. Ok, w ap wè m pase de trè anba por. Poukisa? Por endike mwayen, ok? El medio, nou kapab di mwayen. De Haití a Chile, yo vení por avión. De Ayiti avèk Chili, mwen vini pa avyon. A vle di la por endike de mwayen. Dezyèm egzanp. Estoy hablando por el teléfono. Mwen ap pale, sa tradui an kreyòl, mwen ap pale pa telefòn. Mwen ap pale pa telefòn nan. Ok, sètadi ke mwayen ke mwen itilize pou m pale se telefòn. Ok, mwen voye, an espanyòl, te envío la carta por el correo. Te envío la carta por correo. Sa tradui an kreyòl, mwen te voye kat la ba ou, oubyen mwen te voye lèt la ba ou pa correo. Pa ki mwayen mwen te itilize pou m te voye lèt la ba ou? Se correo mwen te itilize. Se poutèt sa, mwen sipoze anplwaye por, paske por ou itilize l pou de mwayen ou itilize. Ou kapab di ke de mi trabajo, ok, ya, hoy día, yo vení de mi trabajo por bicicleta oubyen por auto. Ok, mwen vini nan bis. Ok, ou sipoze anplwaye por. Siempre voy al trabajo por el bus. Ok, por el bus siempre voy al trabajo. Ok, chak jou, oubyen mwen toujou ale nan travay mwen nan bis. Ok, por el bus, sa vle di aksyon mwen, mwayen mwen te itilize pou m ale a, se pa bis. Ok, yo vení de mi trabajo por el bus o por bicicleta, tout cela, ok. Estoy hablando por teléfono, ya. Yo te envío la carta por correo. Pa ki mwayen mwen te itilize pou m te voye papye a ba ou? Se por correo, por correo vle di correo, ok, oubyen, ya. Ok, pou endike, ann pran dezyèm egzanp lan, por indica, mwen oblije ale trè rapid pou m kapab jere lè a. Por indica lugar. Lòske mwen bezwen itilize yon lye, mwen sipoze anplwaye por. Ok, pou lye, pou lieu, pou zòn, pou lieu, mwen itilize por. Egzanp, ejemplo, hay un auto por ahí cerca. Kisa w wè la? Lye ki genyen oto a, se tou prè a. Hay un auto por ahí cerca. Ahí vle di la. Ok, ou wè lye la, ou wè lye. Ok, hay un auto por ahí cerca ki tradui an kreyòl, gen yon oto tou prè a la. Gen yon oto la tou prè a, cerca. Hay un auto por ahí cerca. Gen yon oto tou prè a la. M sipoze itilize por, m pa itilize pa la. Ok, dezyèm egzanp. Voy a pasar por la plaza. Ok, sa fè nou di por, e yo itilize por pou lye. Voy a pasar por la plaza. Ki kote m pral pase? Se sou plas la. Ou tradui an kreyòl, mwen pral pase bò plas la. Ok? Mwen pral pase bò plas la. Ok? Por anplwaye, por yo itilize nan sans sa la pou lye. An nou wè twazyèm egzanp, kòman nou pral wè por yo itilize pou espas de tan. Kon dirije kamera pou ou. Ok? Ya, an nou ale. N ap kote yo itilize por, por indica espacio de tiempo. Un ejemplo, yo vivo aquí en Chile por 14 años. Ok? Yo vivo aquí en Chile por 14 años yo vivo aquí en Chile. Pou konbyen tan mwen, an tradui an kreyòl, mwen viv la, mwen viv la nan Chili pou 14 an. Ok? Ou wè la por, li endike espas de tan. Espas de tan. ¿Por cuánto tiempo tú vives en Chile? Yo vivo aquí en Chile por 50 años, o sea, por 2 años. Siempre tiene que usar por para indicar espacio de tiempo. Se sa prepozisyon por la ye, ou itilize l pou espas de tan. Premyèman, m di pou mwayen. Pou mwayen, dezyèmman, m di pou lye. Twazyèmman, m di pou espas de tan. Ejemplo, yo vivo ahí. Yo vivo aquí en Chile por 14 años. Segundo ejemplo, mi hermano está en Estados Unidos por 3 semanas. Mi hermano está en USA, ki se Estados Unidos, por 3 semanas. Tradui an kreyòl, frè m lan nan Etazini pou 3 semèn. Ok? Frè m lan nan Etazini pou 3 semèn. Se sa tradui an kreyòl, frè m lan nan Etazini pou 3 semèn. Kisa w wè la? Ou wè por endike espas de tan. Pou konbyen de tan frè m lan? Fò w poze kesyon pou w ka wè sans li. Pou konbyen de tan frè m lan ap viv nan Etazini? L ap viv nan Etazini pou 3 semana. Ok? Pou 3 semèn. M ap di w yon egzanp klè. Por, li siempre, li toujou itilize des choses passagères, de bagay ki pa dirab. Ok? De koz la, nan espas de tan la, ou wè frè m lan ap viv pou 3 semèn. Pou konbyen de tan frè m lan nan Etazini? Sa fè 3 semèn ke li nan Etazini. Ok. Katriyèm egzanp. Pa katriyèm egzanp, an nou ale pou koz la. Jan m te di la, se pou de koz, pou motif. An nou ale por indica la causa. Yo sufro por el amor. Yo sufro por el amor. Ok? M pa ka di yo sufro para el amor. Poukisa? Paske para la, li pa endike koz. Para endike por, se por ki endike koz. Pou ki koz m ap soufri? M ap soufri pou lanmou. Ou sipoze poze kesyon pou wè. Kisa k fè w ap soufri? Ebyen, se akoz de lanmou m ap soufri. Pou sela, ou sipoze itilize por. Por. Paske por, li make koz. Yo sufro por el amor. Dezyèm egzanp, nosotros dejamos Haití por la inseguridad. Pou ki koz ke mwen kite, tradui an kreyòl, ke m tradui l avan pou ou, nou te kite Ayiti, oubyen nou lese Ayiti pou ensekirite, ok? Si yon moun di w pou ki rezon ou, w ap wè kesyon ap di w, ¿por qué? ¿Por qué dejaste el Haití? Oh, ¿por qué dejaste Haití? Ok? Ou menm si w ap reponn, w ap di, yo dejo Haití por la inseguridad. Ok? Pou ki rezon? La razón ki arive fè m kite Ayiti, se pou ensekirite. Pou sela, m sipoze itilize por, paske por li make koz. Lè koz. Wè, nosotros dejamos Haití por la inseguridad. Ok. Paul indica intercambios. Ok, intercambios, Paul indica también. An nou al wè, an nou al wè egzanp avèk yon egzanp. Yo te doy mi casa. Lè m di intercambio a, sètadi ke pou chanjman, lè n ap fè echanj, ok? Echanj, mwen ba ou sa, ou ban m sa, m sipoze itilize, m sipoze toujou itilize por, ok? An nou wè egzanp la. Yo te doy mi casa por tu auto, ok? Ou wè chanjman la? Mwen ba ou kay mwen an, ok? Tradui an kreyòl, kote l, yo te doy, mwen ba ou kay mwen an pou oto la, ok, pou machin ou an. An tradui konsa. Mwen ba ou kay mwen an pou machin ou an. Kisa ou wè la? Ou wè por. Por, ou itilize por pou chanj, pou fè echanj. Ok, ou pa ka di yo te doy mi casa para tu auto. Non, fot. Paske por, se por ki itilize pou fè chanjman. Yo te doy mi casa por tu auto. Ok, dezyèm egzanp. Mi primo dio a su hijo una cabra por una oveja. Ok? Mi primo dio a su hijo una cabra por una oveja. Ya. Oveja. Ok, kisa ou wè la? Ou wè, m tradui an kreyòl avan. Kouzen m lan te bay avèk pitit li a yon kabrit pou yon mouton. Ok? Kouzen m lan, li te bay avèk, li te bay pitit li a yon kabrit pou yon mouton. Pou yon mouton. Ou wè chanjman? Chanjman la, se intercambio a fèt la. E por ki vin fè fè intercambio a. Li bay pitit li a yon kabrit pou yon mouton. Sa fè nou di por, yo itilize por pou nou kapab fè chanjman. Ok? An nou ale. Yo itilize por tou pou presyo. Ya. Yo itilize por tou pou precios. Ejemplo, yo vendo mi casa por 3000, ya, 3000 dólares. Ok? Yo vendo mi casa por 3000 dólares. Kisa ou wè la? Ou wè pri. Sa vle di yo itilize por pou pri. Pou lòske w ap fè, w ap vann yon bagay pou yon pri, oubyen w ap achte yon bagay pou yon pri, e ou bezwen konn pou konbyen w achte l oubyen pou konbyen w vann li, ebyen, ou sipoze itilize por. Sa vle di por, yo itilize l pou presyo. Ki tradui an kreyòl, mwen vann kay mwen an pou 3000 dola. Ok? Pou konbyen kòb mwen vann kay mwen an? Pou 3000 dola. Yo vendo mi casa por 3000 dólares. Ok. Dezyèm egzanp. Tú compraste un kilo de papas por 800 pesos. Ok? Tú compraste un kilo de papas por 800 pesos. ¿Ya? ¿Por cuánto dinero tú compraste el papa? O sea, el kilo de papa. Ou menm w ap reponn, ou kapab di, yo compré un kilo de papas por 50 pesos. O sea, por 300 pesos. Se pou sela yo di por, yo toujou, toujou itilize por pou fè kisa? Pou pri. Ok. An nou pran lòt egzanp pou ou ankò la. Yo itilize por ankò pou autor. Autor, sètadi ke pou otè. Ok? Pou otè. Egzanp, otè vle di yon otè fè yon liv, yon otè ekri yon bagay, ou lè w ap di pa kiyès tèl bagay ekri, ou sipoze mete por. El, ya, ejemplo, esta carta fue escrito, ya, por Daphnol, ya. Esta carta fue escrito por Daphnol. Ki tradui an kreyòl, lèt sa ekri, ok, lèt sa te ekri pa Daphnol, ok. Sa vle di por, an kreyòl li tradui pou, li tradui pa, ok. Se selon jan w ap tradui l la. Por li pa la tradui pou, li tradui pa. Men se fason w ap itilize l la. Esta carta fue escrito por Daphnol. Se an kreyòl, lèt sa ekri par Daphnol. Ok. Dezyèm egzanp, ya. La lección anterior fue enseñado por Stravenson. Ki tradui an kreyòl, leson avan an, li te ansenye pa mwen menm, pa Stravenson. Se sa fè w wè por, li di otè a, ki moun ki te otè leson avan an, ok, se Stravenson. La lección anterior fue enseñado por Stravenson. M espere ke nou gen yon bòn ide de por kategorikman, ok? E, m kwè m pa ta pran, m ta va fè yon ti rezime pou nou ankò la, fè yon ti tounen, pou m kapab yon ti jan pi klè de sa ke mwen di a, ok? E pa bliye m di ke por, yo itilize por pou kisa? Premyèman, pou chanjman, pou mwayen, premyèman pou mwayen, dezyèmman, ou itilize por pou lye, ou itilize por pou espas de tan. Gade, yo vivo aquí en Chile por 50 años, ok? Oubyen, nan espas de tan, ok? Nan espas de tan, lè m di yo vivo aquí en Chile por 14 años, sa vle di ke m kapab ranplase por la pa durante, ya? Se yo vivo aquí en Chile durante 50 años, ok? Durante 20 años. Es lo mismo cuando diga yo vivo aquí en Chile por 14 años. Ya? Ok. Kounye a, nou pral wè ansanm avèk ou e para. Nou pral wè para avèk ou. Ok, an nou ale kounye a la pou para. Kòman yo itilize para? Para, yo itilize para para indicar destino. Ok? Un ejemplo, yo envío dinero para mi mamá. Ok? Kisa m di? M di ke yo itilize para pou destine. Pou destine. Sa vle di, lè yo di pou destine, bagay la te mèt te fè 50 jou deyò, li te mèt pase nan mitan yon pakèt moun, men destinatè a sipoze jwenn li. Ok, se sa k fè, donk, wè moun nan itilize para, para itilize la pou destine. Egzanp, yo envío dinero para mi mamá. Se tradui an kreyòl, mwen voye lajan oubyen mwen voye kòb pou manman mwen. Ok, mwen voye kòb pou manman mwen. Para, li tradui nan sans sa la, destine. Yo itilize l pou destine. Yo envío dinero para mi mamá. Ok. Me voy para mi país. Ok, me voy para mi país. Destine m, menm ke m te pase, de toutes les façons, destinasyon ke m genyen, mwen prale dirèkteman nan peyi m. Kèlkeswa desizyon, kèlkeswa sa, kèlkeswa kote m te ale a, kèlkeswa kote m te pase a, men mwen prale nan peyi m. Me voy para mi país. Destinasyon mwen, kote m ap destine, lye m ap ale dirèkteman, se nan peyi m. Ou pa ka di me voy por mi país. Non! Ok, sa fot. Ou sipoze desten w la, se pou ale nan peyi w, se me voy para mi país. Para yo itilize l pou destine. Ok. Para tou yo itilize l pou fecha determinada. Lè w di fecha determinada, vle di ke pou dat detèmine, yon dat ki detèmine, ou konnen nan ki dat egzakteman ou itilize para. Egzanp, tengo una tarea para el miércoles. Ok? Tengo una tarea para el miércoles. Ou pa ka di tengo una tarea por el miércoles. Non, paske para ki yo itilize pou dat detèmine a, ki ka di an kreyòl, mwen genyen yon devwa pou mèkredi sa, oubyen pou mèkredi. Mwen gen yon devwa pou mèkredi, se tengo una tarea para el miércoles. Ok. Dezyèm egzanp. Preparo un examen, preparo un examen para la semana que viene. Ki tradui an kreyòl, m ap prepare yon egzamen pou semèn k ap vini an. Ok, se sa fè yo di, pou yon dat ki detèmine a, se semèn k ap vini an. Se preparo un examen para la semana que viene. La semana que viene, semèn k ap vini an, la semèn 5 lan, mwen ap prepare yon egzamen pou li. Fecha oubyen dat ki detèmine a, se semèn k ap vini an. Para tou, yo itilize para pou finalite. Egzak sa m te wè avè w la, pou finalite. Ejemplo, sigo trabajando para cumplir mi sueño. Ok? Ki tradui an kreyòl, mwen ap travay, m ap kontinye travay pou m kapab akonpli rèv mwen. M ap kontinye travay pou m kapab akonpli rèv mwen. Ok? Sigo trabajando para cumplir mi sueño. Ok. E kisa w wè la? Ki rèv ou? E finalite a, ou wè finalite a se pou rèv mwen. Se pou sa m ap travay. M ap travay pou lòt bagay. Pou finalite m ap travay se pou rèv mwen, se sigo trabajando para cumplir mi sueño. Ok. Segundo ejemplo, CR7 se trabaja para ser mejor del mundo. Pou ki rezon, ke m ka di nan kreyòl avan, CR7, sètadi Cristiano Ronaldo, l ap travay, ou m kapab di Cristiano se trabaja muy duro para cumplir, para ser mejor del mundo. Pou ki rezon? Oubyen finalite Cristiano ap travay, pou ki finalite, pou ki rezon Cristiano ap travay di konsa? Se pou l kapab vin meyè mond lan. Ok, ou wè la a ke finalite a se CR7 ap travay trè di pou l kapab vin meyè nan mond lan. Ok, el CR7, Cristiano Ronaldo se trabaja muy duro para ser mejor del mundo. Ok, sa vle di para la yo itilize pou konpli yon rèv, yon sueño, pou yon finalite. Ok, nou pral wè para yo itilize pou itilite. Ok, ya. Para pou itilite. Ok, para indica la utilidad. Ejemplo, tomo medicamento para mi salud. Ok, pou ki itilite, pou ki sa m ap pran medikaman, se pou itilite m, se pou sante mwen. Ok, m ap pran medikaman pou sante mwen. Se sa tradui an kreyòl. Mwen pran medikaman pou sante mwen. Se tomo, m ap, oubyen si m pa di pran, m ka di bwè tou. Tomar la, li gen sans bwè. Se tomo medicamento para mi salud. Ok? Tomo medicamento para mi salud. M ap pran medikaman pou sante mwen. Dezyèm egzanp, tengo que tener paraguas para la lluvia. Ok, ki tradui an kreyòl, mwen dwe genyen parapli pou lapli a. Pou ki itilite a? Wè itilite a la, se pou lapli a. Ok? Tengo que tener paraguas para la lluvia. M kapab di tou, tengo que tener parasol para el sol. Ok? Mwen dwe genyen parasòl pou solèy. Mwen dwe genyen parapli pou lapli a. Ok? Itilite a la se mwen dwe genyen parapli pou lapli a. Ok. Para indica también opinión personal. Ok? Opinyon, lè moun ap bay opinyon pèsonèl li, w ap wè l ap toujou itilize para. Ejemplo, para mí, wè, para mí, pou mwen menm, sería mejor para aprender español. Kisa misye di la? Misye di pou li menm, se t ap pli meyè, se t ap pli bon pou aprann pale espanyòl. Ok? Para mí sería mejor aprender español. Para mí sería mejor para aprender español. Ok. Dezyèm opinyon pèsonèl mwen, para mí también, virgule, Chile es un buen país. Sa se pou mwen menm. Ou pa ka di por mí, Chile es un buen país. Non. Paske se opinyon pèsonèl ou sipoze di, para mí, Chile es un buen país. Ok? Nou pral ba ou 3 fraz la, k ap gen ni para, ni para, ni por. W ap wè sans yo egzakteman nan ti egzèsis la ki trè kout la nou pral fè avè w la. Ya, ejercicio, ok? Para venirme a Chile, yo tenía que pasar por Panamá. An kreyòl, pou m te vini Chili, mwen te dwe pase, yo tenía que pasar, wi, m pa met pasar la, yo tenía que pasar, ok? Yo tenía que pasar por Panamá. Pasar. Pasar. Perdón, perdóname. Ok, para venirme a Chile, yo tenía que pasar por Panamá. Kisa w wè la? Ou wè ni por, ou wè ni para, ou wè ni por. Ok? Para venirme a Chile, kisa w wè la? Ou wè para la li make destinatè, ok? Para make kisa? destinée. Sa vle di pou m te vini nan Chili, ok? Pou m te vini nan Chili, kisa m fè? Mwen te sipoze, mwen te dwe pase pa Panama. Ou wè por la li make lieu. La make destination, por la make lieu. Destination, lieu. Ok. Pou m te vin nan Chili, mwen pa t gen lòt mwayen pou m te pase, se Panama pou m te pase. Ok? Men mwen pa rete Panama, men mwen pase Panama. Ok, kisa ou wè la? Ou wè por la li make pasaje. Ok, se pasaje, pase, pase, l pase. Para venirme, pou m te vini Chili. Ok, pou m vini Chili, ki se lye destinatè a, mwen dwe pase pa Panama. Ok, por li make, jan nou te wè l nan bagay la, li make le lieu. Ok, lieu a la se Panama. Lieu a se Panama. Sa vle di, menm ke m te pase 19 milyèm de kote, men fòk mwen te rive nan Chili, men pou m rive, para venirme a Chile, ki se lye destinatè a, mwen dwe pase pa Panama. Ok. Lòt egzanp ankò, preparo la comida por la noche. Ok. Preparo la comida por la noche. Preparo la comida para la noche. Waw! Se sèl diferans lan ki la sèlman, se de sa yo diferan, ki diferansye fraz la. E yo pa vle di menm bagay. An nou swiv byen. Pou, ki ta di, m ta di an kreyòl pou nou avan, mwen prepare manje a oubyen nouriti a, mwen pa prepare manje a pou nwit, e nan nwit la. Ok? Por la, li kapab ranplase durante, jan m te di nou an la. Durante la noche. E preparo la comida por la noche, setadi ke m ap prepare, mwen prepare manje, mwen prepare manje a diran nwit la. Ok? Mwen prepare manje a diran nwit la. Ok? Mwen prepare manje a pou nwit la. Ok? Pou nwit la. Setadi ke para la, manje a m ap prepare a, m ap prepare l dirèkteman pou lye destine a, pou peryòd la, se pou nwit la. Se pou nwit la m ap pare l, m ap prepare l, men diran nan nwit la, m ap prepare l pou nwit la. Ok? M ap fè manje a la diran nan nwit la, sa vle di ka 7 è, ka 8 è, ka 9 è, ka 10 è, ka 11 è, kanmenm, men se pou para la noche, se pou nan nwit, ok? Preparo la comida para la noche, por la noche, preparo la comida para la noche. Kisa para, por sa make? Por sa make diran. Sa menm make lye destine a. Pa lye destine, men pou egzakteman pou ki peryòd m ap prepare l la. Ok, pou ki peryòd m ap prepare l la, m ap prepare l pou nan nwit. Men m ap prepare l diran la noche. Ok, m panse ke nou konprann. Ya?